M ap di yon gwo bonswa, yon gwo bonjou avèk tout dyaspora yo ki pral gen pou yo gade videyo sa. Videyo sa jodi a m ap fè l espesyalman e pa menm pou moun k ap viv an Ayiti, m ap fè videyo sa pou dyaspora yo. E m ap salye tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, m ap salye tout Ayisyen k ap viv nan Ti Antiy yo, m ap salye tout Ayisyen k ap viv Ozetazini, m ap salye tout Ayisyen k ap viv Kanada, m ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv Chili, m ap salye chak grenn Ayisyen ki ap viv Brezil, m ap salye Ayisyen k ap viv an Frans, an Itali, Ayisyen k ap viv an Azi, m ap salye Ayisyen k ap viv e nan dyaspora an jeneral. Mezanmi, jan n ap gade l la la, mwen anndan Waf Jeremi. E jodi a nou chwazi fè yon videyo espesyal pou nou moutre lemond antye sa k ap pase nan peyi Dayiti. E se poutèt sa G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, e nou pran desten geto yo an men, nou pran desten peyi Dayiti an men. E jodi a nou chwazi fè videyo sa pou nou moutre lemond antye nan ki kondisyon konpatriyòt nou yo ap viv. Nou chwazi fè videyo sa pou nou moutre lemond antye sa k ap pase anndan Waf Jeremi. Sa k ap pase nan Waf Jeremi an la, li pa diferan de sa ki ap pase anndan Gran Ravin. Li pa diferan de sa ki ap pase anndan Vilaj de Dye. Li pa diferan de sa ki ap pase anndan Site Solèy. Li pa diferan de sa k ap pase anndan Simon Pele. Li pa diferan de sa k ap pase anba Dèlma. An jeneral, sa k ap pase la anndan Waf Jeremi, li pa diferan nan peyi Dayiti. M pa konnen si w kapab vire kamera pou moun yo gade. Fòk moun yo wè nan ki kondisyon moun ap viv anndan Waf Jeremi. Kote m kanpe la se anndan yon kay mwen ye. E, èske w ap pran m? Èske w byen pran m? Non, fò w pran m. Fò lemond antye wè sa k ap pase a la. E si l posib, fò w vin a kamera a. Fò nou antre avè l. N ap envite jounalis. N ap envite tout jounalis yo. Jounalis dan lemond antye. N ap envite nou vini. Fò n gade anndan yon kay mwen ye. Oke? Men kòman yon moun ap viv. Oke? Nou ka voye je nou ka gade l. Fòk lemond antye wè. N ap pale de vyolans. N ap pale de zam. Hein? Yon ekip tchoul sistèm nan men li. Men kòman yon malerèz ap viv. Men kòman l ap dòmi. Men sa l rele kabann. Men li. Oke? Nou wè l? Se sou yon kabann mwen chita la. Sa e ka yon moun mwen ye. Hein? Tout bagay nòmal? Mèt kontinye? Fòk lemond antye wè sa k ap pase jounen jodi a la. Se anndan kay yon moun mwen ye. Men li, voye je w. Fò w filme tout sa. Gade twal, yon moso twal ki bare. Men, la, men kote yon moun ap dòmi. Kounye an, nou ap pale m de vyolans. Hein? Sa nou rele vyolans? Nou ka sòti avèk kamera. Paske n ap gen pou n montre moun yo plizyè kay ki konsa. Oke? Nou ap pale de vyolans. Sa nou rele vyolans? Kisa nou rele vyolans? Pandan 216 an, 216 an, n ap fè vyolans a Dèlma, an jeneral, sa k ap pase la, anndan Waf Jeremi, li pa diferan nan peyi Dayiti. M pa konnen si w kapab vire kamera pou moun yo gade. Fòk moun yo wè nan ki kondisyon moun ap viv anndan Waf Jeremi. Kote m kanpe la se anndan yon kay mwen ye. E, èske w ap pran m? Èske w byen pran m? Non, fò w pran m. Fò lemond antye wè sa k ap pase a la. E si l posib, fò w vin a kamera a. Fò nou antre avè l. N ap envite jounalis. N ap envite tout jounalis yo. Jounalis dan lemond antye. N ap envite nou vini. Fò n gade anndan yon kay mwen ye. Oke? Men kòman yon moun ap viv. Oke? Nou ka voye je nou ka gade l. Fòk lemond antye wè. N ap pale de vyolans. N ap pale de zam. Hein? Yon ekip tchoul sistèm nan men li. Men kòman yon malerèz ap viv. Men kòman l ap dòmi. Men sa l rele kabann. Men li. Oke? Nou wè l? Se sou yon kabann mwen chita la. Sa e ka yon moun mwen ye. Hein? Tout bagay nòmal? Mèt kontinye? Fòk lemond antye wè sa k ap pase jounen jodi a la. Se anndan kay yon moun mwen ye. Men li, voye je w. Fò w filme tout sa. Gade twal, yon moso twal ki bare. Men, la, men kote yon moun ap dòmi. Kounye an, nou ap pale m de vyolans. Hein? Sa nou rele vyolans? Nou ka sòti avèk kamera. Paske n ap gen pou n montre moun yo plizyè kay ki konsa. Oke? Nou ap pale de vyolans. Sa nou rele vyolans? Kisa nou rele vyolans? Pandan 216 an, 216 an, n ap fè vyolans sou pèp sa. De 1804 a 2020, sa fè 216 an depi ke nou redui pèp sa nan mizè. On pakèt timoun pa ka al lekòl, on pakèt timoun pa gen aksè avèk sante, on pakèt timoun pa gen aksè a edikasyon, on pakèt timoun pa gen aksè avèk dlo potab. On peyi ki livre a li menm, on ekip geto ki livre a li menm. Jounen jodi a n ap pale de vyolans. G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Se estrikti, se yon estrikti sosyo-politik ki vini, ki kanpe, e ke pou nou pote mizè mas yo, pou nou pran mizè pèp sa an men. Nou pa ka pale moun de vyolans. E Dimitri Vorbe, e ti rès la pa pou G9 an fanmi e alye, nou p ap chache, nou p ap chache djòb nan Leta. E jodi a, ou p ap ka voye kòb bay nèg ki di yo se sektè demokratik, ou p ap ka voye kòb ba yo pou yo met latwoublay nan peyi a, pou yo vin fè dezòd. Jodi a, chak lè Jenèf an fanmi e alye pran lari, n ap revandike pou sa yo. Se revandikasyon sosyal yo n ap pote bay pèp la la. Men nan ki kondisyon moun ap viv. Jounen jodi a, e n ap gade nou wè tout sistèm nan ebranle, paske nou se tchoul sistèm nan. Tout moun k ap pale Jenèf an fanmi e alye mal, se paske yo se tchoul sistèm nan. Gon ekip jenn gason, jenn fanm ki met tèt yo ansanm, ki ap denonse sistèm sa jodi a. Nou ebranle, paske jodi a, se moun k ap viv anndan geto ki konn mizè geto a. Se moun k ap viv anndan geto ki konn sa moun anndan geto yo ap andire. Lemonn antye, dyaspora yo, mezanmi gade l, gade nan ki eta pèp ayisyen ap viv. Lè w tande nèg la moute sou radyo, li di w n ap goumen pou pèp. Lè w tande nèg la moute sou radyo, li di w konsa l ap pale de pèp ayisyen. Èske se sa a ki chanjman nou pote pou pèp la? Mèt André Michel, kote nouvo kontra sosyal la? Nouvo kontra sosyal, ou te nan gwoup 184, nou te pwomèt pèp la. Jean Bertrand Aristide te yon prezidan ki te eli demokratikman. Nou met tèt nou ansanm avèk sistèm nan, avèk sistèm santi a. Nou voye Jean Bertrand Aristide ale, nou te pwomèt pèp la yon nouvo kontra sosyal. Nou te di pèp la se Aristide ki fè l pa gen manje. Nou te di pèp la se Aristide ki fè l pa gen dlo. Jounen jodi a nou voye Aristide ale, nou pran pouvwa a, nou bay sistèm santi, sistèm kowonpi an, franchiz dwanyè pou yo vin pi rich ke jan yo rich la. Pèp la toujou rete nan menm kras l ap viv la. Jounen jodi a n ap denonse sa yo. Nou menm antanke lidè sosyo politik. Paske Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Se yon sistèm, jan m di, yon sistèm sosyo-politik li ye. Nou pran desten peyi Dayiti an men. Revolisyon sa a deklannche, jan nou vle l la, se konsa l ap fini. Paske si se yon Wanda pou genyen, chak fwa nou repete l, si se yon Wanda pou gen nan peyi Dayiti, pou peyi sa a chanje, n ap fè yon Wanda avè nou. Tchoul sistèm nan, k ap di lè Jenèf an fanmi pran lari, se bagay gang, se bagay bandi, se paske nou wè n ap devwale sa k ap pase yo. Jodi a gon mouvman k fèt nan peyi a. Ban m konbyen vit machin moun ki kraze. Ban m konbyen biznis moun ki boule. Nou pran lari, madi a jenn fanm fanmi Alye te nan lari pou n te revandike mizè pèp sa. Mizè madanm sa k ap dòmi jan l ye la. Nou livre l a li menm. Li pa gen rele, li pa gen reponn. Si l mouri la, si l malad la se gras a Mikanò pou l al lopital. E Mikanò k prezidan l. E Mikanò k senatè l. E Mikanò k depite l. E Mikanò k majistra l. Se Mikanò ki direktè jeneral li, sa vle di e Mikanò ki tout lavi l. Epi n ap rele Mikanò bandi. Mikanò avè Andre Michel, kiyès ki pi bandi? Bann tchoul sistèm nan. M p ap menm okipe ti komedyen ki gen foli e bagay la, paske ti komedyen sa poko menm konprann ke politik pa teyat. M p ap menm okipe w menm. Andre Michel, di m ou menm a Mikanò kiyès ki pi bandi? Bann mechan, bann gang, bann gang a kostim. Jodi a, Jenèf an fanmi e alye, n ap goumen avè nou, nenpòt jan. Revolisyon an demare. Pa gen moun k ap ka kanpe Jenèf an fanmi e alye. E si nou vle nou di sa deja, ap gen yon wannda nan peyi a. Blan k ap pran l. E lè blan ap vini, tout moun ap chita sou tab la pou nou negosye, pou nou konn kote n ap mennen peyi sa. Jounen jodi an, nou livre yon pèp konsa, e m pa konnen si nou ka avanse ankò pou moutre moun yo. Fò lemonn antye wè kòman Ayisyen ap viv. E pou lemonn antye voye je l pou gade kote yon moun ap viv. Fòk nou wè l, fò n filme yo. Fò n filme yo. Lè nèg yo ap pale nan radyo, yo di y ap goumen pou pèp. E pou pèp sa n ap goumen an? Hein? Pou pèp sa? Kote? Pou pèp sa n ap goumen an? Kote li? La a, men ni. Pou pèp sa n ap goumen an? Nou livre moun yo, moun yo pa gen moun yo pa gen dlo pou yo bwè. Moun yo pa gen lopital, moun yo pa gen sant sante. Hein? Ou gade kochon, moun yo ap dòmi menm kote a bèt. Jodi a e pou lemonn antye wè sa k ap pase a. Ou mèt retire kamera a sou mwen. Retire kamera a sou mwen. Moutre lemonn antye jan moun yo ap viv anndan waf Jeremi. Fòk lemonn antye wè kòman pèp moun waf Jeremi ap viv. Jodi a n ap pale m de kisa? Men timoun yo livre avè yo. Hein? Ale. Men ni. Fò nou wè, fò nou moutre moun yo. Men, yon pil timoun. Ki avni timoun sa yo? Filme yo. Kot avni timoun yo? Men filme yo. Fòk lemonn antye wè nan peyi Dayiti, aprè 216 an endepandans, men kòman pèp sa ap viv. Pèp nou di n ap goumen pou li a, men nan ki eta nou redui l. Gang ki nan pouvwa, vòlè ki bò ki nan pouvwa. Ke l te lajan Petwo Karibe n ap pale a, ke l te lajan koperativ n ap pale a, se pèp la ki toujou fè defisi. Nou pran peyi a an otaj. Pandan 216 an, yon ekip gang mennen, men nan ki eta, men nan ki kondisyon moun ap viv anndan waf Jeremi. Men ni, sa se yon kay yon moun li ye. Fò antre pou moun wè anndan kay yon moun mwen ye la. Hein? Men ni anndan kay yon moun, fò filme atè a, filme atè a pou yo wè l. Sa se anndan kay yon moun. Men kwizin, menm kote l, menm anndan kay la ye la l tou fè yon ti manje. Filme l pou lemond antye wè. N ap pale de vyolans, nou poko wè vyolans. Men ni, filme l pou moun wè. Men kote Ayisyen ap dòmi. Filme yo, filme pou lemond antye wè l. Fòk lemond antye wè sa yo. Jodi a lè nou ap pale, n ap di konsa e ke lè nou ap pale, nou vle fè moun kwè e ke kòmsi n ap goumen pou pèp, se sa k rele n ap goumen pou pèp la. Papa cheri kòman w ye? Men, moun yo livre a yo menm. Men ni, pa gen dlo potab, men kòman moun yo ap viv. Ok, moun yo pa gen dlo pou yo bwè, men kijan, men kòman pèp la ap viv anndan waf Jeremi. Men egzakteman anndan waf Jeremi. N ap pale de vyolans. De ki vyolans? De ki vyolans n ap pale? De ki vyolans? Eksplike lemonn antye ki vyolans n ap pale. N ap pale de nèg a zam. Hein? E pa de nèg a zam n ap pale, kòmsi n ap pale se zam yo k vyolans lan. Ebyen kounye a, y ap remèt nou zam yo pou nou mache vin arete moun tankou ti poul. Epi kounye a pou nou kontinye kenbe pèp la nan mizè a. Zam yo se senbòl revolisyon yo li ye. Ok? On pèp ki ap viv nan kondisyon sa gen dwa pou l rebele. Jodi a nou gen dwa pou nou rebele kont sistèm nan. Nou rebele e n ap goumen avèk sistèm nan. Men ni, men kòman moun ap viv. Ok? Men kijan moun ap viv. Men kay moun yo. Fò filme l. Nou sot pran anndan kay la. Pran, pran, pran ni. Men sa pa ka pare lapli. Men ni. Men ni. Men ni. Atansyon. Sòti. Tèl, to kisa papi? Tèlman gen dlo ke lè dlo anvayi nou la, se kite yo kite kay la. Lè dlo anvayi nou, nou oblije kite kay la. Yo oblije kite, yo pa gen moun non. Gouvènman pa konn vin la? Non. E nèg politik yo pa konn vin la? M pa konn wè yo non. Ou pa konn wè moun sa yo? M pa konn wè pèsonn moun non. Enben ok. Epi yo toujou ap di se nou k bandi. Gad yon pèsonaj konsa, l pa janm wè yon mouche leta. Kote nou? Nou pa prezan anndan geto yo. Pèsonaj la pa janm wè nou. Men ni, atansyon, men kòman moun yo ap viv la. Moun yo nan grangou, moun yo nan nesesite, yon pèp ki bezwen manje. Nou kenbe pèp la an otaj pandan 216 an. Epi jounen jodi a n ap vin rele moun bandi. Kiyès ki bandi an? Ki moun ki bandi? Ant nou menm avè nou, kiyès ki bandi? Kòm ou santi w, kòm ou santi w lè voye èd pou pèp sa, epi nou pran l n ap manje l, men timoun yo, ki avni peyi sa? Kot avni peyi a? Men ni, e sa ki avni peyi a? Men yo wi, avni peyi a, nou bezwen itilize yo pou yo toujou kanpe dèyè barikad, pandansetan pitit nou Etazini la ap etidye, men kòman moun yo ap viv la. Fòk lemonn antye wè kòman pèp la ap viv. Men kijan moun yo ap viv. Fò filme, filme moun yo jan y ap viv. Men kijan tout moun ap viv. Ok? Men nan ki kondisyon moun ap viv. Ok? Men nan ki kondisyon moun ap viv nan peyi a. Men ni. Sa e plas kabann yon moun, jan l ye la, gen moun k ap dòmi anba l. Fò filme l. Men ni. Ou wè kabann moun yo tou ranje? Kabann nan tou ranje. Sa vle di lè swa gen yon moun k ap dòmi. Men ni. Moutre lemonn antye mizè pèp sa. Jodi a n ap pale de vyolans. De ki vyolans n ap pale? N ap di pèp sa vyolan. De ki vyolans n ap pale? Men ni, men timoun peyi a. Kot avni peyi a? N ap pale de vyolans. Nou mechan. Nou mechan. Si se Mikanò n ap rele gang, nou mechan. Si se Ti Lapli ki gang, nou mechan. Si se Iska ki gang, nou mechan. Si se Djouma, Matyas, Krisla, Ezekyèl, Izo, Ti Lapli e nèg sa yo gang, manti. Izo pa Michel, Ti Lapli pa pi gang pase André Michel. Sistèm nou nan men nou. Nou gen jounalis nou. Jounalis ki toujou ap fè gwo gòj. Jounalis ki toujou ap fè gwo gòj. Chak samdi, chak 4 è delaprèmidi k ap fè gwo gòj yo. Men ni, nou janm vin la, nou janm voye moun vin gad la. Nou nan sistèm nan, nou se tchoul sistèm nan. Jodi a, revolisyon deklanche. Nou di nou sa deja. Pou zam sa yo n ap pran yo se yon wannda y ap fè. Yon wannda k ap gen blan k ap vin pran l. Nou mèt kwè m. Pa panse jenèf an premye ane pral kanpe tankou ti poul ba nou 2 tou ekip jenn gason. Men kay kot moun ap dòmi. Men ni, bann mechan. Wè, men ni. Men kay kot yon malerèz ap dòmi. Ou wè l? Fòk lemond antye wè l. Men kot yon moun ap dòmi. Sa e kay yon moun li ye. Ok men kote yon pèp la ap viv. N ap pale de pèp, n ap pale de pèp, n ap ranmase pil kòb sou do pèp la, epi n ap pale de pèp, kot pèp la? Jan moun yo ap viv la la, moun sa yo pa pèp la? Nou pran madanm nou, nou pran pitit nou, nou voye yo al viv aletranje. Nou pran madanm nou, nou pran pitit nou, nou voye al viv aletranje. Ok, nou ap peye gwo inivèsite pou yo. Ki avni moun sa yo? Kot avni moun sa yo? Men kòman moun ap viv? Kot avni l? Ou avni l, men fò lemond antye wè l. Moutre lemond antye wè l. Nou yon blòk ki kenbe kabann yon moun. Nou wè men. Èske nou yon blòk ki kenbe kabann yon moun? Kot mouche leta? Men, sa se yon frijidè ki sèvi moun nan kabann men ni. Yon frijidè ki sèvi moun nan kabann. E bann gang! Bann gang! Men ni, e nou gang! E nou gang! E nou k bandi! Nou ye! On On majorite nan mizè konsa. N ap rele Mikanò gang, n ap di Babekyou se gang, Mikanò se gang. Nou menm ki gang, nou redwi on pèp nan mizè. Men nan ki eta nou met on pèp? On pèp ki pa ka manje, on pèp ki pa gen dlo, on pèp ki pa gen lopital, on pèp ki pa gen sant sante. N ap pale de zam. Pèp sa poko rebele, pèp la pral pran zam. Pèp la gen pou l pran zam. Paske nou p ap ka kenbe pèp sa nan mizè ankò. Pèp sa gen pou l pran zam. Jodi a se yon revolisyon ki deklanche, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, li pa yon senp òganizasyon gang jan nou vle fè kwè nan òganizasyon dwa moun yo. Li plis ke sa. Li plis ke sa. Se yon estrikti jan m di a ki ap deklanche revolisyon nan peyi a. Moun p ap viv konsa ankò. Jodi a nou anndan Waf Jeremi, n ap fè videyo a konsa pou n moutre lemond antye sa k ap pase, nan ki kondisyon pèp sa ap viv, epi nou mande èske pèp sa ka kontinye ret konsa? Hein? Mikanò n ap di k bandi a, Mikanò n ap di ki gang nan, lè yon moun malad la e Mikanò pou l jwenn. Lè pitit yon moun la malad grav, e kot Mikanò pou l ale pou l foure men nan pòch li pou l voye l lopital. Mikanò n ap di ki bandi ki gang nan. Gen bagay si e li nou te bay li, pèp la t ap jwenn li. Nou pa janm ba l anyen. Epi n ap fè l pase pou bandi, n ap fè l pase pou gang. Lè nou gen bezwen l, lè eleksyon rive, Mikanò se militan. Lè eleksyon rive, Mikanò se revolisyonè. Lè eleksyon rive, Mikanò se yon gwo konbatan. Aprè eleksyon fin fini, nou pran pouvwa nou, Mikanò se bandi, Mikanò se gang, fòk yo arete l, fòk yo remèt zam yo. Mwen di nou sa deja, G9 an fanmi. Nan G9. Bon. Sa w wè, kiyès ki te la tou? Bon, an gran konplè, maten an, gen youn nan manm G9 yo ki te rele m, fè apèl avè m, ke li di m ke vini bò kote yo, ke li pral bay yon konferans de près. Sa fè maten an, wè m te gentan fè apèl avè w, sa e konfime ke nou ba li nan Gran Sid. Eben. Nou konnen ke jodi a nan maten deba, ke G9 ta pral bay yon konferans. Wi. Touswit, lè m rive nan baz G9, kote tout reyini, tout manm G9 yo te la, daprè konsta ke m fè, e mesye yo te an konsantrasyon, yo t ap pale antre yo. Ok. Touswit, e yo te di m fè yon ti tann, yo pral bay konferans lan. Pou mwen, daprè konsta ke m fè, se yon apèl ke yo resevwa, apati de apèl la ke yo pa ban m konferans lan. Ok. Men kanmenm, y ap bay konferans lan, men yo di pou moman kounye a, yo p ap bay konferans lan, yon konsantrasyon, apre y ap rele m, y ap ban m konferans. Nou te gentan anonse yo nan maten deba. Wi, nou te gentan anonse yo nan maten deba. Mwen menm, an gwo, ke analiz ke m fè de G9 epi politik la tou, ke m pa vle ankenn moun minimize G9. Li pa yon ti, pou mwen, yon asosyasyon piti. Mesye yo regwoupe yo, e yè nou wè mesye yo montre kapasite yo nan peyi a. E m ret kwè yè, menm mesye opozisyon yo kè yo sote, menm pouvwa an plas kè yo sote. Paske mouvman G9 la se yon mouvman ki laj e m panse de jou an jou ke l ap elaji kad li. Lè n pale de G9 epi alye, e de jou an jou l ap gen plis alye. E se youn nan rezon ke mesye G9 yo, jan Babekyou te di ke G9 se yon asosyasyon, se sosyal e politik. Moman yè yo frape la e pa kad sosyal, se kad politik. E daprè kèk moun ke n te pale avè nan G9, mesye G9 yo fè w konprann ke yo menm anndan geto a, yo gen yon pakèt talan. Yo pa gen moun pou yo ofri 1000 goud ki pou kenbe zam, pou yo ap tiye youn a lòt, men yo menm yo gen pòs nan peyi a, yo gen moun ki ka reprezante yo nan geto a. Yè, an gwo, mouvman ki t ap fèt la, se nan optik sa ke l t ap fèt. Se yon fason, nou konnen gen yon pakèt majistra ke misyon yo pran fen, e daprè sa mesye G9 yo konnen ke laprezidans vle rekondwi mesye sa yo. E mesye G9 yo, yo menm yo deside, yo di ke anndan geto a, yo gen moun ki ka reprezante yo, gen moun ki ka majistra, ki ka gen nenpòt lòt gwo pòs. E sa fè ke Nèg yo bezwen meri la, an prensip. Nèg yo bezwen meri. Yo bezwen meri. Wi, alèz nèg yo bezwen meri. E nèg yo tèlman yo bezwen meri, e nèg yo gen yon lòt ideyoloji. Nèg yo di jounen jodi a ke yo menm, sa yo konstate ke yo pase twòp mizè. Yo p ap goumen avèk frè yo ankò, yo menm fò yo chanje faz la. E mesye yo bezwen elit dyaspora a vin envesti an Ayiti. Donk nèg yo bezwen pouvwa la. Nèg yo bezwen pouvwa. Kòrèk. E sa fè nèg yo di ke lapè ke yo mete a, e pa moun ki te peye yo, yo pa te ofri kòb. Yo konsyan de jan bagay yo pa bon, yo fè lapè yo. Men kounye a, fòk yo gen pouvwa. E bagay ki di ke nèg a zam lè l bezwen pouvwa nan nenpòt sans l ap pran li. L ap pran l. Le ou la fason l ap pran l. Nan moman la, nèg yo bezwen meri. Nèg yo bezwen meri. Nan moman la. Nèg yo di yo gen anpil moun sou kont yo, gen pèp la sou kont yo, yo menm, yo vle desèvi popilasyon bò kote. E m rive yon kote m wè popilasyon chak kote ki gen yon reprezantan G9, li gen anprent li sou popilasyon an. Kòrèk, kòrèk. Sa a pa ka sòti de la, yo gen anprent yo, yo mèt di moun yo. Men kisa yo di, èske, alò, èske y ap kontinye mouvman ke yo fè yè la? Èske se yon bagay k ap kontinye oubyen se yon show w t ap bay epi show a pase? Yo di yo poko ap kontinye l la. Y ap bay semèn k ap vin la, si yo pa jwenn yon repons o nivo de. Y ap refrap ankò. Y ap refrap e y ap frape byen. E yè tou, n ap remake ke nan tout frap mesye yo t ap bay la, kawotchou ap boule, e menm lè w wè nèg yo te sezi machin bare lari, apati de moman yo rive nan yon lè ke mouvman pran fen, yo remèt tout chofè machin yo kle yo. Sa vle di pou pa tande yon tèt kase. E mesye yo te gen objektif nan mouvman k ap fèt. Kèlkeswa moun ki ta vin antre nan mouvman an, ki vin piye afè moun, ki vin vòlè, nèg yo di kategorikman y ap tiye w. Kòrèk, ok. E Laskè, ou te nan lari a, sa w wè? E alò, w ap tou di n sa w te wè tou, e Brown. Bon, e sa m te wè nan lari a te ye yè? Nan lari a, gen videyo k ap sikile, e Izo, avèk tout nèg li yo, gen lòt nèg ankò, e sa n te wè? Bon, nan sa m te wè yè, m garanti w yè, yè ke nou wè ke gen zam. Nou te konnen te gen zam. Ok. Pou mwen, konsta ke m fè, gen zam yè, genlè se yè yo resi retire plastik sou yo. Tou nèf. Tou nèf. Zam mesye yo pa anemi. Oh la la. M toujou di sa, zam mesye yo pa anemi, zam yo an sante. Zam nèf. Nèf. Nèg yo gen bon bagay nan men yo. Bon bagay. N ap pale anpil zam la wi. Mwen menm, konsta ke m fè, yè pandan mesye yo ap frape, e ba Dèlma, mesye yo ap frape, gwo son, w ap gad baz Simo, e enspeksyon jeneral. Mesye yo ap frape, y ap pase sou moto, y ap tire, kòmsi mesye yo moutre w bon e yo ki gouvène peyi a. Yo menm ki chèf la. Chèf la. Yo menm ki chèf la. Pa gen sòti de la. Kèlkeswa moun k ap, yè, se, m te sou le teren, m ap swiv tout aktivite, nèg yo moutre w yo menm, yo pwisan. Trè byen. Yo pwisan. Donk yè yo konfime notoryete yo. Notoryete yo nan peyi a. Di G9 la pa gen bouchet ladan l. Non, pa gen rans nan G9 la. Oubyen ou G, oubyen. Alò bouchet la se Riché ki di l nan radyo, mwen ki di l tou. Oubyen w sa oubyen w pa sa. G9 la montre w ke l gen kapasite. Pa gen bouchet la. Li gen kapasite, li kreye lapè li. Trè byen. Lè l vle, li fè dezòd li. Klè, pa gen moun k ap vin kouri dèyè yo. Trè byen. Sof ke depi w pa ka desantralize mesye sa yo, se antann pou antann avè yo. E nan moman pi fasil ke pou antann avè yo. La pratikman se yon pouvwa ki la. Se yon pouvwa. Pouvwa ki la atè a la. Se yon pouvwa ki atè a la. Konprann byen, madam, mesye. Donk nou konprann analiz, nou konprann analiz ke nou t ap fè talè a. Ok? Laskè, sa w te wè bò kote pa w? Bon, ou konnen, nou wè bagay, lari a te gen bagay yè, lari a te gen bagay, men sa k ap fèt la, jodi a, ki pase yè a, Se kòmsi m ta vle di w, se yon bagay ki toujou ap diskite anndan geto. Se yon analiz nèg geto toujou ap fè. Ou konprann? Paske lè geto a li menm, yo toujou ap imajine se yo menm ki pèp aki a, e yo k ras eli a. Paske vwa yo, vwa yo se vwa Bondye, e vwa Bondye anndan geto. Nèg yo toujou ap konsantre yo. Mouvman Jenèf ki vin la, mouvman Jenèf la te gentan kreye deja. E lan may nèg yo l te ye. Mouvman Jenèf la te lan may nèg yo anndan geto a. Paske lè nèg yo ap byen gade, y ap wè se yo menm k ap bay, epi y ap gade san pran, epi moun yo bay la menm ap pran san gade. Nèg la fistre. Epi lè nèg la fè yon ta de etid anndan geto a, li wè gon pakèt jèn k ap mouri ak yon richès anndan yo. E menm nan nèg yo di ke ki se bandi yo ye a, m ta bon ok, m ap fè yon ti rale kòm se pou tankou pou Iska. M ap pran fè yon ti rale pou Iska. Iska yon moun te ka di k bandi, gang, sesi se lòt bò. Men lè nèg la ap gade li, lè l goumen, E si l ap goumen pou yon lidè, pandan l ap goumen pou lidè a, li menm lè l ap gade lidè a li voye al reprezante l la, li te ka reprezante zòn pa l la tou, li te ka reprezante komin pa l la e li te ka fè plis ki sa. Paske tout moun konnen misye se yon entèlektyèl, misye se yon pwofesè, se yon moun ki anseye anpil timoun anndan Site Solèy. Babekyou ankò se yon lòt nèg ki menm ki fè tout bagay li. Mwen menm jodi a m pa pou Jenèf. M pa pou okenn lòt bagay, m pap fè vye kòmantè, men jis m pou geto a. E pou geto a m ye. Lari a te bloke nèt. Lari a te bloke. Chat pa travèse. Chat pa travèse. Mouvman yè a se yon mouvman krab li ye. Se yon mouvman dan krab ki fèt yè. Se yon mouvman dan krab li ye yè. Sa vle di wè krab la, depi l twò jennen l ap mòde. E ou ka panse ke w pral demare l pou delivre l tou, l ap mòde w. Paske krab la li menm fò l alèz li menm. Sa vle di l pa konn kiyès k ap vin delivre l, li pa konn kiyès ki p ap vin delivre l. Kòrèk. Mentnan, mesye, ki jan nou menm ki nan geto a, nou wè geto a akeyi mouvman sa a? Paske m wè Izo avèk yon pakèt moun avèk li. E yo te gen yon jounalis ki te gen pwoblèm yè. Mouvman geto deja. Mouvman geto deja pase mouvman an se yon ologram mouvman an ye. Li chanje koulè. Li chanje koulè, vire tounen w ap wè se yon vizaj. W ap wè batay, chak batay k ap fèt anndan geto a l gen yon vizaj. Trè byen. Li vin wè Jenèf ki fè l, paske se Jenèf ki gen fòs geto a la nan men l. Se li k ka sòti, se li k ka antre. Ou konprann? Men w ap wè mouvman an tou, li vin gen yon pakèt bagay, li gen yon pakèt lòt moun tou ki tou sòti tèt yo tou, men kòmsi ki pa gen, li pa gen plizyè kòmsi revandikasyon. E kòmsi w ap tou wè se yon sèl revandikasyon li ye. W ap wè gen moun ki tou sòti tou, paske gen w ap wè nèg a tou pase kòlè a sou pou Jovenel, pou prezidan, sitou pou nouvo kòd penal la k sòti a. Non, pa gen, pa gen vòlè yè. W ap wè, pa gen tire, pa gen anyen. Sèlman tire ki gen yo se tire e bal anlè. Pa gen bagay, pa gen otè dòm. Pa gen otè dòm. Non, men te gen tire. Te gen tire anlè. Anlè, pa t gen otè dòm. Fèt, talè, paske gen anpil detonasyon k fèt. Mwen menm m t ap viv sa. Lè m ap pran Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, anpil detonasyon. A chak fwa yo frape, baz Simo reponn. Reponn. Wè. Men baz Simo reponn anndan. Reponn anlè. Enben se sa m di w. Lakay. Lakay. Men anpil detonasyon. Men pran lari a pa gen bagay sa fèt. Non. Sa te enkyete moun yo anndan geto a. Se kòmsi lè yo leve, lè mouvman fèk pral fèt. Moun ki poko gen kontwòl mouvman an, ou konprann lè yo tande tire ki fè gen kouri. Ou konprann ki fè gen kouri, moun ap chache kote pou yo anbiskad yo, paske yo potko gen kontwòl mouvman an. Men lè yo wè jan mouvman an vin ap fèt, epi gen moun ki kòmanse konprann mouvman, yo di a, e alye e Jenèf alye an fanmi pran lari, nèg yo pral revandike pou yo fè leta tande vwa yo. Sa se sa ke mwen menm m pran avan. Trè byen. Laskè, ban m di w, mwen menm m viv yon aksyon k fèt yè nan zòn ayewopò. Pandan mesye yo ap met dife e gwo zam nan men yo, gon polisye ki te sou yon moto k an sivil. E lè misye an sivil ke yo pwente sou misye, yo pran zam misye. Menm kote a, misye leve 2 men l, yo pran zam misye. E menm kote a, responsab Simon an parèt, li fache, li di mesye, lapolis avè nou s on sèl, pa ka gen goumen. Li pran zam nan nan men moun ki dezame polisye a, l remèt polisye a zam nan. Paske l di li menm nan Jenèf ke yo pa sitire vòlè. E yè m t ap swiv aksyon sa a, yo te gentan pran moto misye, yo pran zam misye. Yo remèt misye ni moto l ni zam li, se yon polisye ke mwen menm m te apresye ke reyaksyon an paske misye di non, pa gen vòl nan mouvman k ap fèt. Il sifi ke n ap fè yon mouvman pou n fè leta santral la konnen ke n egziste, nou gen moun ki ka reprezante nou tou. Epi tou, e pwoblèm ki genyen nan geto yo tou, e pa sèl la. Mwen menm m resevwa anpil dòleyans de zòn Tè Nwa. Tè Nwa, trè byen. Zòn Divivye. Avan yè gen yon masak. Divivye difisil. Avan yè gen yon masak, gen plis ke 10 moun ki mouri. Nan Divivye. Nan Divivye. E nan vilaj La Renesans, bon. La Renesans, se sa. La Renesans, vilaj La Renesans. E moun yo ap plenn anpil. E n ap mande ke otorite, Leta, men, si nou egziste vre. Men ki Leta? Lapolis pa prèske pa. Bon, omwen, bon, mesye ki pale, moun ki pale avè m yo, yo di m, se lè m ap di w ke Jenèf vin reprezante yon pakèt bagay nan peyi a. Yo di si n te ka pale a nèg G9 yo fè yon entèvansyon anba pou yo paske yo pa ka sipòte. Men Babekyou te di l isi a, Babekyou te di l nan telefòn, te di ke si gon zòn ki gen pwoblèm se rele G9. Wi. Kon mentnan G9 ap òganize avèk lapolis, bon si lapolis vle epi yo menm pral mete lapè. Anpil moun anba rele m zòn tè nwa rele m pou m te ka bay mesaj la. Wi. Avan yè swa plis de 10 moun mouri anba, yo tiye yo. Nan Divivier. Nan Divivier. Zòn tè nwa. E m pa konn ki gwoup gang k ap fè, k ap opere anba a. Mesye ta mande mesye G9 yo si yo te ka bay yon entèvansyon anba a. Alò, moun ki nan Divivier, donk, fè kontak avèk Maten Deba pou n kapab gen enfòmasyon sou sa k ap pase a. Men efektivman, donk, selon sa nou gen kòm enfòmasyon, gen plizyè moun ki mouri, donk, pandan wikenn nan, donk, nan Divivier, bandi san fwa ni lwa, donk, atake popilasyon an. Yo tire moun yo san kondisyon, san anyen. Yo pa menm mande anyen. Alò, moun ki nan Divivier, donk, voye mesaj, donk, bay Maten Deba, e pou nou kapab gen plis detay, donk, sou sa k ap pase anba, donk, nan Divivier. Mentnan, mesye, se klè, e la, n ap gade pou nou wè kisa mouvman G9 la, m p ap ba nou manti, nou genlè panse yon ti bagay piti la. Ok. Se sa, G9 la pa pran l piti non. Si nou konn istwa les FARC de Colombie, se menm aksyon sa k ap pwodui la. E m di w yè, Aksyon mesye yo poze. E je nèg yo kale kounya wi. Oh, aksyon mesye yo poze. Opozisyon pè, pouvwa an plas pè. Wi, je yo kale kounya la. E nou menm tou, analiz ke n ap fè, poukisa se apre deklarasyon BINUH, reyaksyon sa fèt? Ah men nou poze kesyon nan Maten Deba. Nou pa timoun piti. E Maten Deba se je pèp la. Eske G9 ap travay pou pouvwa an plas la? Drôle de coïncidence. Oubyen l ap travay kont pouvwa an plas la? Drôle de coïncidence. Ok. Pawòl Geto, sa ki gen kòm pwogram donk semèn sa kòman sa ye? Bon, mwen menm, e pwogram nou te genyen nan Pawòl Geto ke nou sonje ke m te di l lè m te deyò, nou te gen yon pwogram pou nou pran kèlke machann nan geto yo. Trè byen. Mwen te, mwen resevwa anviwon 250 dola, m te di sa, te gen yon, yon pès, te gen yon mesye ki te voye 100 dola pou mwen, a yon lòt dam te voye 150 dola. Mwen gen kòb pou m bay 5 machann. E m te di ke m t ap swiv pou mèkredi jodi a, ke m te ka fè distribisyon, mwen rete a 5. E m ap gade mwen jiska vandredi. E Louko, m ap gade jiska vandredi. Si m pa jwenn patisipasyon, paske nou konnen sipò Maten Deba e Pawòl Geto se dyaspora, mwen menm m gen kòb pou 5 machann. M ap gade jiska vandredi, si m pa ka jwenn, vandredi m ap envite 5 moun sa yo ke m ka ba, m pa ka kenbe kòb la nan men m toujou. Trè byen, trè byen. E m gen anviwon 25 000 goud nan men m pou 5 moun m ap bay a 5 000 goud. Kòrèk. M pa konn pou Laskè konbyen ke l te resevwa. Trè byen. Mwen menm m gen kòb pou 5 moun, se yon moun ki te voye 150 dola a yon lòt ki te voye 100 dola. Sa vle di moun sa yo di m pa lonmen non yo, just ke n ap voye yon gran respè pou yo. Donk ou gen kòb la pou 5 machann. 5 machann. Ki ka fè yon ti komès. Ti komès. E machann sa yo, m ap chwazi an atandan, m ap chwazi anndan Belekou. 5 moun sa yo m ap chwazi anndan Belekou pou remèt yo kòb la vandredi si Dye vle m ap ba yo kòb la. Trè bon. Si gen lòt moun k ap tande m dyaspora ki ta vle bay patisipasyon. E gen anpil moun ki rele m, ki fè m pwomès, men pwomès la poko ateri. Li pa ateri. Li poko ateri. Kòrèk. Men m panse ke y ap tande emisyon an, yo ta vle ke m bay plis moun anndan geto a yon patisipasyon. E moun nan geto yo respekte dyaspora, sonje sa m di w. Anpil. Objektif G9 se entegrasyon dyaspora nan peyi Dayiti. Ki pou vin envesti nan peyi Dayiti. Mesye yo bezwen konpetitè. Sa vle di ke lè w konnen gen yon ekip mesye ki sou teren an la, se yo k kòmande pwa, kòmande diri, yo bay afè yo pri. Men si gen moun ki vini ki ka vann menm pwodui avè w la, gen konkirans, omwen m panse grangou a ka bese. Sa se objektif mesye yo. Nan moman. Bon, nan moman bagay grangou min sa la. Nan moman bagay grangou min sa w wè k anndan geto a la, moun yo kòmanse wè yon pakèt gwo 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 enpòtans dyaspora genyen. Paske w ap jwenn plis papye transfè chire anndan geto a ke kopi, fotokopi chèk. Ou konprann? Sa vle di n ap avanse la avèk pwogram ti machann nan. M gen 5 tou bwa paske m t ap gen, m te prevwa gen 7. Moun nan pa. Donk ou gen 5 egalman? Moun nan voye. Sa fè 10, hein? Yo voye, yo, m t ap gen 7, mèkredi m te gentan di sa. Kòrèk, kòrèk. Transfè a m te al chache l. Kòrèk. Li pa fèt sou vrè non m. Moun nan fè l sou Laskè, Laskè Geto. Moun nan pa t rele m, epi tou jis, moun nan pa t. Laskè Geto rele w. Wi, Laskè Geto. Moun sa rache menn. Li voye l sou Laskè Geto e l pa rele m tou, jis li pran nimewo m. Epi l tande non Laskè a, epi l pran li voye l sou Laskè Geto, l pa rele m. Li pa antre an kontak avè m tou depi lè l voye l lan. Jis m te, chak lè kam transfè rele m, epi m jis di ke transfè a, m oblije di m pèdi nimewo a pou yo ka antre an kontak ak moun nan, pou yo ka fè l retounen jwenn moun nan pou mwen. Paske si l te vin jwenn mwen, mwen menm fò m ta remèsye moun nan. Jis m gen 5 tou, sa vle di mèkredi n ap gen 10 ti machann konplè la. Alò vandredi? E mèkredi sitou. Mèkredi, mèkredi. Mèkredi, ok, n ap fè l. Mete pou mèkredi. Mèkredi n ap bay 10 machann. Fason m vle fè mèkredi a, ke n ap mande moun ke ki bay patisipasyon, paske pafwa, lè moun nan fè w kredi, li fè w fè yon remiz, li wè ke w poko fè l, e m pa ret kwè ke moun nan ka doute de nou. Non, men, non, pa bay sa, non, pa bay sa. Non. Pa bay sa maten deba. Pafwa, m konnen pa bay sa nan maten deba, nou menm fò n ka eklèsi moun nan ki voye l la. E 5 moun sa a, mwen menm mwen gen la, sa ka fè 5, sa fè 10. Kòrèk. Ok, nou prè ke si nou jwenn yon kout semèn nan, nou ka ogmante l. Men pou le moman la, mèkredi k ap vini, n ap bay 10 ti machann. Mwen menm, mwen chwazi 5 machann nan zòn Belekou. Donk deja, deja gen 10 moun la. Deja gen 10 moun la. Moun sa yo, se moun ki nan nesesite. Ok. E ki ka fè komès la tou. Ki ka fè komès, yo prè pou yo fè komès la. Kòrèk. E m pa al dèyè jèn fi, m pa al dèyè moun, m al dèyè se moun ki tèlman gen pitit. Omwen komès la n ap ba yo a, omwen m ka di ke y ap nonmen non moun ki bay patisipasyon nan lapriyè yo. Trè byen. Enben, ok mesye, e nimewo telefòn yo? E pou moun ki ta vle kontinye ede Pawòl Geto, pou pwomès ke n fè a manman ki nan geto ki pa ka bay timoun yo manje, ki pa ka ede tèt yo, e nimewo telefòn pa m se 36 08 80 24, non pa m se Boiron Larose. Nimewo telefòn mwen 36 08 80 24, ou ka ekri m sou WhatsApp, kèlkeswa lè w vle, ou vle tèks mwen, ou vle pale avè m, omwen pou ba nou plis ide de travay ke n ap fè anndan geto peyi Dayiti, e nou konnen moun anndan geto yo, yo nan moman ki terib pou yo, an nou sipòte yo. Bon, n ap, se jan Brown di a, mèkredi n ap vin nan, n ap bay 10 ti machann yo. Moun ki kapab bay plis, ede nou plis, pou nou ka bay plis ti machann, bon, n ap trè kontan sa paske travay ke n ap fè a, e pa pou nou, se pou yo l ye, e nou bezwen èd tout moun. E n ap kontinye remèsye tout moun ki nan dyaspora paske se yo k koz travay sa posib, e maten, e Pawòl Geto toujou egzekite pwogram li yo, sitou pou moun ki nan nesesite yo, moun ki nan bezwen yo, moun ki ap viv nan kras yo anba a, moun k ap viv nan labou a, moun k ap viv sou waf la anba a, nan geto a. E nimewo telefòn mwen se 31 47 87 61. 31 47 87 61. Se Ne Jodel ki di Laskè. N ap remèsye Marie Yolène Calix, e Marie Bruno, e Marie Bastin Brun. E n ap tou pwofite di moun yo konsa, e pwogram, e fonda, e òganizasyon Lakay se Lakay lan, e kesyon plante pyebwa yo, e yo fin plante Latibonit, yo y ap plante nan Jakmèl la, yo pral antre trè byento avè l nan Lwès la. Y ap gen Pawòl Geto k ap akonpanye yo pou nou plante pyebwa kote ke ki genyen tè, kote ki an mezi ki pou pran pye bwa yo. Ebyen, ebyen, ok mesye. Louko, yon dènye bagay m t ap di w. Ou konnen yè, apre tout sa k fin pase nan peyi a, yè G9 tou òganize yon, ou konnen mesye sou waf yo gen yon lanmè, yo gen yon plaj anba a. Ou konn tout manifestan yo nèt al benyen nan lanmè yè apre mouvman sa a. Apre mouvman an. Wi. Trè byen. Bon bagay. E pa ti fèt. G9 la vwal la motè. Maten an mwen leve e avèk yon santiman ke peyi a gen dwa pa janm chanje. E paske jisteman, yè swa avan m dòmi, donk mwen te gen chans tonbe sou yon deklarasyon ke laktyèl prezidan de la Repiblik Dominikèn, li menm li te fè pandan ke l te an kanpay, donk sou peyi Dayiti. Byen antandi, dan le kad de son pwogram, on pè ke nan pwogram li an, li pale jisteman donk Dayiti e ke Dominikani pa kapab, sur le plan ekonomik, pa kapab avanse san vrèman Ayiti. Men, deklarasyon l te fè avan li monte a, avan ke li eli an, lè m tande l yè swa, li entèpele m. E maten an m leve avèk santiman ke peyi a gen dwa pa janm chanje paske ce qu'a dit mesye Luis Abinader, li s on verite. Men pandan l pale verite a, mwen menm antanke sitwayen peyi a, m pa wè ki bò n pral pase pou n kapab korije sa. M espere ke moun ki pale espanyòl yo, byen antandi m pral eseye tradui l nan sans pa nou, moun ki pale espanyòl yo, yo konprann trè byen donk deklarasyon mesye Luis Abinader ke l te fè pandan l te nan kanpay. Se pa yon bagay ke l fè ni yè ni avan yè. Li te fè l pandan l te nan kanpay donk sou kesyon Ayiti. Kote misye di klèman ke Ayiti se yon peyi ki an agoni. Ayiti se yon peyi ki an agoni e ke Dominiken pa gen anyen yo ka fè pou Ayiti la jodi a la. E mesye Abinader li rann responsab la kominote entènasyonal kote ke li di ke yo menm Dominiken yo te di kominote entènasyonal la pou yo te fè de bagay anfèt X oubyen Y donk pou Ayiti. E ke jodi a yo pa ka pran chaj peyi Dayiti. Yo pa ka mete peyi Dayiti sou do yo paske Ayiti se yon peyi ki an agoni. Donk an nou eseye tande l ansanm. M espere ke w va tradui l ou menm, epi answit nou pral eseye gade kèk pwen anfèt ki Mira, el problema es que el gobierno dominicano no tiene un plan en relación con Haití, un plan en ningún orden. Ellos podrán mandar o enviar tropas, como nosotros le hemos dicho en muchísimas ocasiones, si tenemos un ejército, ¿para qué es ese ejército? No estamos esperando una invasión de Estados Unidos, no estamos esperando una invasión de Venezuela. Lo que nosotros tenemos es que controlar la frontera. Ahora, lo que hay que decir claramente es que Haití hoy es un país inviable. Haití es inviable. Y la comunidad internacional no le puede dejar a la República Dominicana solamente atender los problemas sociales y de orden público a Haití. Nosotros no podemos con Haití. Y Haití, repito, es un país hoy inviable. Y yo le hago un llamado, y voy a seguir en ese sentido, a que la comunidad internacional sea responsable con la situación de Haití y no sea solamente la República Dominicana que tenga que cargar con todos los problemas de esa nación que desgraciadamente es la más pobre del hemisferio occidental. La déclaration de mesye Luis Abinader, e li rann responsab la kominote entènasyonal, e klè sou li, li klè sou kesyon ke Dominiken pa ka fè anyen pou Ayiti. E de fèt Dominiken pa janm ka fè anyen pou Ayiti. Men, e jodi an, e si w antre anndan deklarasyon sa, se ke il a raison. Sa k fè m ki, sa k fè m rann, sa k fè m tris maten an, paske lè w tande yon deklarasyon konsa, epi w ap gade ou menm tèt ou, Ayisyen, ok, fas a peyi a, w ap gade ou menm tèt ou Ayisyen, sitwayen ayisyen, fas a jisteman, donk, tip de deklarasyon sa yo, lè w ap eseye konpare tèt ou avèk lòt peyi, e ankò mwens yon peyi tankou la Repiblik Dominikèn, sa dwe fè w reflechi. E sa ta dwe anfèt atriste tout moun, egalman entèpele tout moun. Pi gwo pwoblèm ke m genyen lè m fin tande deklarasyon yo, se ke lè m ap tande a tout José Lexidor, m pa wè demen an. Wi. Se pi gwo pwoblèm ke m genyen an. Se ke jodi an, ilè, se Dominiken nan dwa yo pou yo kritike, pou yo wè Ayiti konsa. E de fèt, se konsa nou ye. Ok? De fèt, se konsa nou ye. Donk, Ayiti se yon peyi ki an agoni. Lè w ap konpare Ayiti, evolisyon ekonomik, sitiyasyon ke nou ladann, efò ki pa fèt di kote dè dirijan, konsyans ki pa pran nan mitan popilasyon an, ok, pwoblèm dedikasyon ki genyen nan mitan popilasyon an, enben sa vin fè ke w konprann jodi a, men rezon ki fè ke w la a. Men m pa wè, nou pa wè pòt de sòti, mwen m pa wè pòt de sòti. Paske pòt de sòti a, pou n ta retire peyi a ladan l, li sèlman rezime a yon sèl bagay, yon priz de konsyans. E lè w ap gade fason ke n ap fè politik nan peyi Dayiti an, w ap wè ke nou se yon pakèt moun k ap fè politik avèk hèn. N ap fè politik avèk hèn. Men pi gwo mal la. Ok, se li ki pwoblèm nan. Se ke jodi a w ap gade tout lidè politik k ap entèveni sou kesyon politik, ke se swa nan gouvèneman, ke se swa nan opozisyon, w ap wè gen yon hèn k ap degaje. Kòmsi gon mal, gon mal nan fon kè moun nan, gon hèn, gon rankin, donk k ap degaje, e sa, ou vin wè ke pa gen anyen de peyi k ap regle, se kesyon enterè pèsonèl. Se kòm ta di w, ou se yon katye, epi gon moun ki se lougawou, epi ki menase pou l manje pitit ou, epi kounye a ou menm ou deside, donk elimine moun sa a, paske si w pa elimine l li menm l ap elimine w, donk ou vin gon hèn, ou vin gon hèn, ou vin gon fristrasyon, se sa m wè k ap fèt la. Mete, mete sou tou e padesi tou, ou gon jenerasyon, ou gon jèn jenès ki la a. Sa jenès la gen nan men l la a? Anyen non. Yo pa al lekòl, yo pa edike, e yo pa gen, yo pa gen okenn direktiv, yo pa gen okenn plan ke y ap antre ladan l, yo pa gen okenn modèl tou. Donk sa vle di ke se grav, madam, mesye. Donk, donk, je, peyi ke n ap elve a la, peyi n ap chèche, ke n ta renmen an, Li ka petèt nan tèt ou, men dan la reyalite, kijan nou pral fè peyi sa? Kòman? Kijan nou pral fè peyi sa? E la deklarasyon de mesye Luis Abinader, se pandan li te nan kanpay li vin fè l, jodi a li vin prezidan de la Repiblik Dominikèn. Sa di ke se te prezidan jodi an ki pral aji. Ok? Se yon prezidan jodi a ki pral aji. Si pandan li te nan kanpay li di w ke li rann responsab la kominote entènasyonal. Nou wè pozisyon dominiken genyen deja nan kesyon kowonaviris kont Ayiti. Mentnan, a se titre la de prezidan de la repiblik, ou wè kisa l gen nan men l, li gen kapasite pou l fè presyon sou la kominote entènasyonal pou fè sa yo gen pou fè avèk Ayiti. Sa di ke madanm mesye se tris sa n ap tande yo. Se tris lè nou gade nou wè ke kijan moun deyò wè nou. Jodi an nou pa anyen pou dominiken e de fèt nou pa reprezante anyen vre. N'en déplaise a ayisyen ki Dominikani, k ap byen viv, k ap byen mennen, k ap bat lèstomak yo men dan la globalite sa Ayiti reprezante pou la Dominikani? Sa ayisyen reprezante pou la Dominikani? Ekoute pa gran choz. Yo itilize ayisyen. Ok, jodi a ou gon dyaspora ayisyèn ki an Repiblik Dominikèn, ou gen etidyan laba a, ou gon mendèv ayisyèn ki an Repiblik Dominikèn, epi apre sa, se kwa? Mentnan, ki valè ke Ayisyen gen an Repiblik Dominikèn? Paske jisteman lakay nou, nou pa anyen. Jisteman lakay nou, nou pa granmoun tèt nou. Jisteman lakay nou, nou pa antann nou se yon bagay pou peyi sa a. Se grav wi, madam, mesye. Paske lè w ap viv nan yon peyi, lè w ap viv nan yon kominote ou nan yon sitiyasyon, epi ou pa konn sa demen ap ye, sa di. Ou konn sa pi rèd la, se ke nou tout nou se granmoun. Nou tout nou se granmoun. Ou konnen lè se granmoun ou ye gen de bagay yon moun ka fè w. Gen de bagay ou gen dwa pa janm aksepte yon moun fè w. Se ke jodi a pandan ke nou se granmoun nan, epi n ap mache tèt bese devan tout moun. Devan tout timoun. Timoun. Devan tout timoun. Timoun wi. E sa ki di a. E sa ki di a. Li ka di ke nou p ap janm kapab chita ansanm pou di ke jodi a e granmoun nou ye. An nou aji an granmoun, an n pran responsabilite nou, an nou chanje bagay la la. Se tout fyète yon nèg, yon nèg ki gen kòb an Ayiti. Pou l ale Boca Chica, l al jwi lavi li, li alèz. Li alèz. Epi sa k pi rèd la, alòske nou gen plaj, lè l rive Boca Chica, l ap pale Ayiti mal. Se sa. Ok, se sa k pi di a wi. Ki bò l fè kòb la, jan w t ap di l avan yè a, la kòb la fèt, la kòb la fèt, epi ki bò l pral depanse l? Dominikani. Epi lè l rive Repiblik Dominikèn, l ap depanse tout kòb la. Epi pandan Repiblik Dominikèn nan, l ap di, l ap pale Ayiti mal. Pandansetan, pandan l Ayiti a, li pa janm fè yon efò konpoze avèk dè moun oubyen dè sektè pou pwodui dè refleksyon pou n wè si n ka soti peyi a nan sa l ye a. Li tris. Madanm, mesye, se tris wi, se tris, se grav. Tris. Ou gen dwa pa konprann sa k ap travèse nou an paske si w se yon manfouben. Si sa n ap di a la, ebyen nèg sa yo k ap ranse, k ap pale, nan lòbèy, se nòmal, sa gen dwa pa di w anyen. Men si w se yon Ayisyen konsekan, Sa a gen dwa pa ka, sa pa ka fè w plezi. Sa a pa ka fè w pa reflechi a demen. E demen an, madanm, mesye, mwen m poko wè l menm. Paske fò ta gon, fò ta gon vrèman yon desizyon drastik ki pou ta pran, oke, pou n ta chanje peyi sa a. E nou pa kapab jodi a kontinye avèk yon peyi ki pa gen lame ladan l. Paske kisa jodi a k pral senbolize lòd e la disiplin? Se, se lame. Fò n gen yon peyi ki gen yon lame ladan l, madanm, mesye. Ke sa ki ke n gen la, ke n ranfòse l. Men fòk nou gen yon vrè ame. Fò nou gen yon bra di, yon bra de fè. Fò n gen yon bagay ki la. E l di w li pral kontwole fwontyè l. Li di w li pral kontwole fwontyè l. Non, men se nòmal. Li pral kontwole fwontyè l. Li di ke nou pa ka gen yon peyi ke n ap kontinye jodi an pou n ap patoje dan le dezòd, dan lendisiplin, dan lensousiyans. Epi san vizyon, san plan, nou pa kapab. Ki bò nou prale, madam, mesye? Kilè n ap antann nou sou peyi sa a? Sa fè m mal mwen menm, antank Ayisyen. Sa fè m mal. Lè w gen chans ou wè gen de peyi k ap eksprime yo kont peyi a, k ap di w men kijan yo wè w antanke peyi. Sa fè m mal. Malgre efò, gen anpil Ayisyen k fè efò nan lavi yo. Gen anpil Ayisyen k fè gwo efò nan lavi yo nan dyaspora ayisyèn nan, madam, mesye. Ki travay pou yo gen respè pou tèt pa yo. Ki travay pou gen respè pou fanmi yo. Men gen de lè, nan sètèn sikonstans, yo konn rive devan de sitiyasyon, yo konn oblije bese tèt yo. Tèt bese. Paske lè y ap trete Ayisyen, oke, de voryen, de fatra, sa fè yo mal. Men èske tout sa n ap di yo la a, li ka fè ke jodi a, nou antann nou pou n chanje peyi a? Èske tout sa n ap di yo, li ka pèmèt ke demen maten nou pran konsyans pou nou di, oke, apati de jodi a, nou p ap kite Dominiken ranse avè n ankò. Apati de jodi a, nou p ap kite Ameriken ranse avè n ankò. Men sa nou pral fè. Alò se sa ki di an, paske pèp ayisyen se yon pèp ki manfouben. Jodi a, nou gen kowona, 3 jou aprè, tout moun wè ke gouvènman pa di anyen sou li. Tout moun vag. Kit kowona touye yo, kit yo rezistan pa kowona, yo la, yo ap egziste. Donk se Bondye bon. Madam, mesye, on ne peut pas diriger un pays comme ça. Un pays ne peut pas exister sans un plan. Un pays ne peut pas exister sans un plan. Fò gen yon plan klè ki di men kote n ap kòmanse, men kote n ap fini. Ki plan k ap egzekite la aktyèlman pou Ayiti? Non, se batay de sektè a sektè. Aktyèlman la, se batay de sektè a sektè. Jovenel Moïse bezwen mete kouran 24 sou 24 nan peyi a, gon sektè ki di bay kaka sa pyès. Jovenel Moïse bezwen mete kouran 24 sou 24 nan peyi a. Gon sektè ki kanpe anfas li di bay sa pyès. Paske enterè l menase. Bon, ki lè n ap wè peyi? Ki lè n ap fin avèk tout batay sa yo? E de batay fratrisid, paske se frè nou ye. Ok? Jovenel Moïse deside l ap pral devlope agrikilti. Gon sektè di bay sa pyès. Paske sa pa bon pou nou. Ayiti pran endepandans li, li di ke jodi a l ap asire l ke l bay pitit li manje. Ameriken di bay sa pyès. Paske sa pa bon pou li. E Bill Clinton, ansyen prezidan ameriken, la rekoni, li mande padon Ayiti. Sa pa di pyès Ayisyen anyen. Sa pa di okenn Ayisyen anyen. Epi sa kontinye, tout moun vag. Bon, ki lè jodi an n ap pran konsyans pou n di ke jodi a, enough is enough. Ase c'en est assez. Jodi a, ki lè n ap pran konsyans pou n di ke nou kanpe emoraji a? E ke n ap deside pou n fè l kounye a la, pou nou refonde Leta. Ki lè? Madan, mesye, demen maten li pa klè non, demen maten pa klè. Ou pa kapab jodi a gon peyi kote ke pa gen plan, pa gon plan k ap egzekite. Donk, y a pas une vision commune, yon vizyon kote tout moun di, wi, se la nou prale. Nou antann nou sou menm vizyon an, pa gen anyen. Pa gen anyen. Nou nan batay tout lajounen. Goch, dwat, pati agoch, pati adwat, pati anba, pati anlè. Nou nan batay tout lajounen. Nos discours sont trop violents. Nou gen diskou vyolan, kraze tèt, boule kay, chanje drapo, mete lòt drapo. Li pa nòmal. Nou gen diskou twò vyolan, nèg anwo, nèg anba, pitit sesi, pitit sela. Sou ki baz? Nou tout nou se pitit Ayiti. Li pa nòmal. Jodi a nou pa kapab jodi a kontinye konsa madam mesye. On ne peut pas continuer comme ça. Nou pa ka kontinye konsa. Nou pa kapab. On grenn maten nèg a deside l di w monchè m pral fè manifestasyon, m pral kraze, m pral brize. Epi jisteman, tout moun leve yo kraze, yo brize. Dechoukay, dife, pete. Pou kisa? Li pa nòmal. Ou gon peyi gon ti sektè k pran l. Le secteur bancaire li kenbe peyi a. Nèg yo la yo kenbe yon peyi, yo kenbe peyi a. Y ap peze peyi a. Pou kisa? Pou kisa? Pou ki lè n ap di non? Bagay sa fòk li fini e ke Ayiti, Ayiti ka pi bon ke jan l ye a. Nou pa t batay pou n te konsa. Jean Jacques Dessalines, Pétion pa t batay pou l te konsa. Jodi a nou gen yon responsabilite. Sa ki di a madam mesye, tout pale wè n ap pale a la, demen maten pa gen anyen demen maten. Dayè pandan m ap pale a gen nèg a, nèg sa yo pa okipe yo. Paske yo gen ti enterè pèsonèl pa yo. N ap pale konsa, di a pa okipe nèg sa yo, yon pakèt blofè, bagay lòbèy. Paske yo gen ti enterè pèsonèl pa yo. Paske yo gen enterè de gwoup ke y ap defann. Paske yo pa wè peyi. Kòmsi tout tan bagay la ta ret konsa, li pi bon pou yo. Bon, kilè n ap gen yon vrè plan nasyonal nan kad yon vizyon komin epi tout moun di bon nou prale la a ansanm? Epi nou mete de dirijan ki respekte tèt yo, ki p ap bay manti. De dirijan jodi a ke nou fè konfyans, ki fè nou konfyans. Epi k ap travay avèk nou, oke, dan la transparans. Kote tout bagay klè. Ki lè n ap gen sa? Nou ka travay pou sa. Pa gen anyen ki enposib, madam, mesye. Nou ka travay pou sa. Pa gen anyen ki enposib. Paske menm Bondye ki genyen sou latè a, se menm Bondye sa ki gen pou tout peyi. Li pa twò difisil. Nou sèlman bezwen jodi a mete nou nan yon nivo pou nou konprann ke Ayiti, li pa ti peyi piti. Li se yon grand nasyon. E ke nou gen pou nou mete n nan dimansyon pèp ke nou ye a. Se sa sèlman m bezwen sa wi la. Mete n nan dimansyon de pèp ke nou ye a. Sa nou reprezante a. Li pa nòmal. Bonjou tout moun. Bienvenue à l'émission Matin Débat, donk pou ce mardi 7 juillet 2020. Bonjou Esaïe César. Bien le bonjour Louko Désir, bonjour pèp ayisyen, bonjour Pierre Martin tout, bonjour José Lexidor, bonjour à chaque grenn zanmi, auditeur, auditrice de Radio Télé Éclair, à cette émission ce matin. Ebyen, kòm nou konnen, et le rendez-vous de chaque matin, du lundi au vendredi, c'est votre émission de prédilection, votre émission de préférence, votre émission préférée, se Matin Débat. Matin Débat, li menm ki sou kadran an e ki p ap fè bak, nou menm, emisyon sa a, nou kanpe min e n ap kontinye kanpe min. Gen anpil bagay k ap fèt, Louko Désir, chanjman a la tèt.